Bonjou, bonswa. E SBS Radio, Samy Message, SBS Hosting, SBS Host On, Website Hosting. E m ap prezante videyo sa, se pou ke m kapab eksplike egzakteman kisa konsèp sa ye jodi a. E nou chwazi yon lòt altènativ an plis de sa ke nou kòmanse fè, de sa ke n ap fè nan kesyon enfòmatik e teknoloji. Bon. Optik SBS Host One, Website Hosting e Audio Stream. Jodi a, nou twouve ke li nesesè pou ke nou kapab bay oubyen pataje oubyen ede jèn parèy nou yo, jèn ki nan linye, nan menm linye ansanm avèk nou. Paske mwen konstate yon bagay, jèn ki toujou ap ekri m, ap rele m, SBS, SBS, sa k ap fèt zanmi m? Monchè, m bezwen pou ede m nan tèl bagay la, tèl bagay la, keseswa se konfigirasyon yon pwogram, keseswa se enfòmasyon konsènan web radio, keseswa enfòmasyon konsènan yon lojisyèl, kèlkeswa enfòmasyon konsènan yon player oubyen yon player audio oubyen yon lojisyèl stream live ou lojisyèl difizyon radyo an liy. Tout zanmi sa yo, m di yo mèsi paske yo konprann, yo konprann enpòtans e chak fwa ke m poste yon bagay, chak fwa ke m fè yon ti bagay, yo konprann enpòtans lan. Lè ke yo fè l konsa, m pa al wè pou m di yo, a, sa ap koute w tan non, nan. Jamè yon jou m poko di pèsonn ladan yo sa. M toujou prè pou m ede yo, pou m ba yo sipò m. Pou ki rezon e ki fè ke m konprann li konsa? Jodi a gen anpil gwo mesye ki gentan, ki avanse anpil nan kesyon medya, e anpil ladan yo avanse nan kesyon teknoloji, e anpil ladan yo tou enspire Samy Bien-Sage pou ke m kontinye fouye chèche, pou ke m kapab anrichi konesans mwen plis davantaj. Se sa ke m fin jwenn jodi a, ke m ap fè avèk lòt zanmi. Dè ke m di ke yo enspire m, se pa paske yo di, men si w fè sa, l ap ba w sa kòm rezilta, si w fè sa, l ap ba w sa, non. Jamè ditou pa. Ke m wè l fè l, m di, bon, si entèl fè sa, ban m al chache konnen kisa l, kote l jwenn, li pwize sa l fè a. Epi mwen menm m pral fè l tou. Epi m just mete may mwen, epi m ale m fè l. Apa de ke m te fin aprann devlopè, tou sa, e al lekòl aprann sa, kreye yon aplikasyon sou mobil, apa de sa, anpil lòt bagay. Men, m poko jamè yon jou pou m tande m ap endekse de non la, e pa kont, non sa yo, sa pa vle di ke se yon pwoblèm ke m gen avèk yo. E se de jèn ke m vrèman apresye, se de jèn ke m vrèman m swiv tou dayè, men m ap endekse non yo, se paske pandan ke yo gen yon popilarite, pou mwen menm m twouve ke yo pa fè anyen pou popilarite a, pou yo di popilarite a men kote w dwe ale a. Sèlman yo travay pou tèt yo, pou popilarite a toujou swiv yo, e popilarite a rete l pa janm konn anyen, paske yo pa voye l al chache yon bagay, men kote ke yo menm yo kreye yon bagay, oubyen yo di l men kote w ap jwenn sa, ou ka fè sa, ou ka fè sa tou, Yo pa ankouraje popilarite a pou ke li aprann yon bagay, pou l fè yon bagay. Sèlman popilarite a la pou l bat bravo pou yo, popilarite a la pou l di ke yo travay, popilarite a la pou l di ke lè se entèl ki fè sa, sa a li bon. Egzanp, Guy Wewe, Wilfried, bon, m panse Carel otrefwa te konn fè de pti kou, de seminè pou l di kòman ou ka fè tèl bagay, tèl bagay. Men gen misye m ap gade la, m poko janm wè yon jou, yon fwa, pou m ta di ke, pou m wè Guy Wewe di bon, ok, e gen tèl lojisyèl, lojisyèl sa a, menm lè l koute chè, men kisa l ye, men kisa l fè, men kisa l ka fè. Hey, èske jodi a la, si yon jèn parèy mwen, oubyen si mwen menm Samy, m rele Wilfried, byen ke m gen nimewo telefòn yo tout, rele l di, ah, m bare la, m bezwen tèl software la, m bezwen konfigire tèl software la, m bezwen yon sipò de tèl software la, m bezwen e tèl kòd, edite tèl PHP, m bezwen edite kèk kòd de koulè, m bezwen edite kèk, èske l ap di m men kisa pou m fè? I know. Non, m pa kwè l ap di m men kisa pou m fè. Men tout fwa ke l ka rete, se li k pou fè l, ki pou ekspoze l, pou m wè l fè l, pou m di kèt, kijan misye fè fè travay sa, man? Kòman misye fè fè bagay sa, man? M ta renmen konn kijan l fè fè l. Lè konsa, nèg la santi l pi byen pou li. E pandansetan, si jèn nan, li konprann kòman ke l sipoze e veye pou l met tèt li deyò, m panse ke sa se meyè opsyon. Jodi an la, mwen menm, m konn ap fouye chèche sou entènèt la pou m jwenn de tuto ki ap eksplike de bagay sa yo la, de software, de web radio, de sesi, de sela, de lojisyèl, kòman pou krake yon lojisyèl, pou l vin sèvi tankou yon lojisyèl pwofesyonèl ki gen lisans, kòman pou retire lojisyèl sa hors de firewall ki disponib, ki pou kontwole lojisyèl, ki pou kontwole konpitè a. M pa jwenn li, m pa jwenn Ayisyen fè sa, m pa jwenn sa. Kòman pou m jwenn yon, pou m jwenn, pou m monte, pou m itilize yon MySQL, si w pa al sou Udemy pou jwenn li pou fè l, pou aprann li, pou peye pou aprann li pou fè l, w ap ret san konnen l. M pa jwenn Ayisyen kreye chèn YouTube ki gen bagay sa yo. Non. Enben jodi a la, se yon meyè opsyon pou m vini avèk, m vini avèk inisyativ sa a, m vini ansanm avèk konsèp sa a, e pou ke m pwopoze, pwopoze jenès parèy mwen yo, jèn, hey, k ap ekri m, k ap di Samy mesaj, SBS, m bezwen sipò la, m bezwen akonpayman wi brother. Enben jodi a la, Samy Message, SBS House One, website hosting and audio streaming, m bezwen akonpayman nou. Ok, m bezwen akonpayman nou. M toujou disponib, ka bay, pou m kapab ede zanmi yo. E menm lè yon nèg ta gentan gen yon konesans nan sa, ede w monte yon sèvè, sa se yon pe choz. M ap di w men sa pou fè, men sa pou fè, men sa pou fè, men sa pou fè. Ok, m ap di w sa pou fè, men sa pou fè, men sa pou fè. Bon, kounye a la, ki meyè lojisyèl yon nèg ou ta bezwen pou fè, pou kreye yon aplikasyon, pou kreye yon website, kèlkeswa komèsyal oubyen yon web radyo, yon IPTV. Ou pral mande Wilfrid, l ap di w men kisa l ye? Li p ap di w men kisa l ye. Non, li p ap di w sa. Li p ap di w sa. Se pa paske m poko kòmanse fè, bon, m p ap di se pa paske m poko kòmanse fè kòb ladan l non. Se pa paske m petèt poko lan nivo yo ki fè m ap di sa non. Non. Non, e pa sa. E pa sa. M panse ke jodi a la, e, ann gade, ann vize, wè kote ke n prale, paske ann pa rete tout tan nou ka mache dèyè yon moun ki ap kreye, k ap fè. Ou ka fè l tou, man. So, ou ka fè l. Yeah, ou ka fè l. Yeah, ou ka fè l. Ou ka fè l. Se akonpaye moun ki vle ede w pou fè l la, w ap fè l, brother. Ou ka fè l. Yeah. Ou ka fè l. So, se te sa jis mwen te gen pou m te di. E nou pral kontinye travay. E n ap kontinye kreye avèk eksplikasyon. Nou p ap kouri ak eksplikasyon yo, nou p ap koupe videyo yo. N ap ba w eksplikasyon an jan l ye a. Jan l ye a. Rezon k fè m di sa, bon, an nou di, chak fwa lè zanmi yo rele m, yo ekri m, li fè m plezi, man. M di kèt, nèg yo konn enpòtans sa m ap fè a, man. Nèg yo bay sa m ap fè a enpòtans, wi, man. Ok? Yo bay l enpòtans. Antouka, e mèsi. Jan n bezwen sipò m, m disponib pou nou. Jodi a m bezwen sipò nou. Abòne avèk SBS Host One, website hosting and audio streaming. Ok? Samy Mesaj.